Bonswa tout moun, jodi a se samdi 17 janvye 2026, donk se yon plezi pou nou la aprèmidi a sou panèl Bèl Etwal TV pou nou prezante emisyon espòtif sa, donk ki pase chak samdi nan lè sa. Nou pral pataje enfòmasyon espòtif yo avèk ou, ou menm ki pral swiv nou. Donk sou le plan lokal, nou konnen genyen play-off chanpyona nasyonal ki ap dewoule pa bò lakay pa nou, e a lechèl entènasyonal, nou pral gen pou nou pale w de 5 chanpyona majè yo, e nou gen tou pou nou pale w de eliminatwa, eliminasyon, padon, ekip Real de Madrid la ki t ap jwe avèk yon ekip de twazyèm divizyon nan Koup Despay. Nou gen pou nou pale w tou de chanpyona Dangletè de foutbòl jodi a, ekip Manchester United la fè viktwa sou City. Nou prale an Espay, genyen Real de Madrid li menm ki arive fè viktwa sou ekip Levante a. An Frans, se toujou ekip Paris Saint-Germain an li menm k ap domine aktyalite a. An Almay, genyen Bayern Munich ki kraze Bayer Leverkusen 5 gòl a 1. Genyen Kahn ki fè yon gòl. Epi nou genyen pou nou pale w tou de final Koup Dafrik dè Nasyon kote ke demen pral genyen Mawòk fas Senegal ki pral gen pou fèt. Nou pral pran yon kout poz, n ap retounen toutalè. Vwala, nou retounen aprè poz la. Donk, nou pral kontinye avèk enfòmasyon nou te anonse an tit yo. Donk, jan nou konnen l lan, pleyòf chanpyona nasyonal premyè divizyon nou ap dewoule, se pral pou jodi a, kote ke genyen ASC ki pral deplase pou li ale lakay ekip America Dèkay la, e se pral a 4 è. Donk, match la li menm li deja kòmanse, epi genyen ekip FICA ki li menm ki pral rete de pye fèm pou tann ekip Don Bosco de Petyonvil la, donk nan kad play-off chanpyona nasyonal de premyè divizyon. Donk nou konnen pa tèlman gen anpil grand aktivite sou le plan lokal la, nou pral pase a lechèl entènasyonal pou nou pral ba ou rezilta yo an detay, keswa k ap pase an Angletè oubyen nan peyi Lespay. Donk n ap demare nan chanpyona Dangletè de foutbòl, kote ke nou konnen jodi maten an ki se 17 janvye a, genyen Manchester United ki genyen Manchester City 2 gòl a 0. Genyen Mbeumo 65 èm minit ki ta pral make pou ekip Manchester United. Genyen Patrick Doku ki ta pral make a la 76 èm minit. Epi genyen Chelsea ki genyen ekip Brentford la 2 0. João Pedro avèk Cole Palmer se moun sa yo ki ta pral fè gòl pou ekip Chelsea a. Genyen ekip Liverpool la li menm ki t ap jwe kont ekip Burnley la, yon match ki fini yon gòl patou. Genyen ekip Tottenham nan ki genyen ki pèdi devan ekip West Ham United la pa 2 gòl a 1. Epi nan peyi Lespay, genyen ekip Villarreal la k ap jwe nan moman n ap pale la fas Betis Séville se 0 a 0. Genyen Atletico Madrid li menm ki genyen ki t ap jwe k ap jwe demen, donk se pral a konte de 10 è 15. Rezilta yo, genyen ekip Real Madrid la ki genyen Levante 2 0, Mbappé avèk Raúl García se moun sa yo ki make pou ekip madrilèn. Epi genyen Barcelone jan nou la k ap gen pou l jwe se pral pou demen a 3 zè. Nou prale nan peyi Lalmay kote ke genyen ekip Bayern Munich lan ki genyen ekip RB Leipzig la 5 gòl a 1. Epi genyen ekip Dortmund nan li menm ki genyen ekip Football Club Saint-Pauli a pa 3 gòl a 2. E nou prale nan peyi Itali kote ke pou nou di w Gen ekip Naples la ki genyen ekip Sassuolo a yon gòl a 0. Juventus y ap mennen sou li yon gòl a 0. Se Cagliari li menm ki ap mennen sou ekip Juventus la. Nan peyi Lalmay e Lafrans, padon, nou genyen pou nou gen Toulouse ki ap ki kraze ekip Nice lan 5 1 e gen Ajeo li menm ki ap mennen 4 gòl a 1 sou ekip Marseille la. Epi gen Paris FC k ap jwe demen, Paris Saint-Germain li menm l ap gen pou li Tropekhonn kont Auxerre se pral pou le 23. Super Coupe d'Espagne, Barcelone li menm nou li genyen nan zafè Super Coupe d'Espagne ekip li t ap jwe avè l la nou vle di ekip ekip Levante a ki genyen l e Real Madrid li menm ki pran so kabrit 3 gòl a 2 devan ekip dezyèm divizyon, donk ki bat Real Madrid. Donk anpil sa fè anpil tole aprè ale Xabi Alonso ki vini avèk Arbeloa. Donk gen moun ki di Arbeloa p ap fè yon sezon, gen moun ki di Arbeloa menm mitan sezon y ap voye l ale. Donk nou menm nou poko ka konprann paske se premye defèt Xabi Alonso, Arbeloa padon, pou devan ekip sila. Men gen moun ki di ke se pa pwoblèm antrenè Real Madrid genyen, donk se pito yon pwoblèm de jwè. Donk genyen ki di Alonso te mande jwè, donk yo pa t ba li, donk se pwoblèm sa e ki genyen anndan vestyè ekip Real de Madrid la. Eben, nou konnen mondyal la k ap avanse seryezman, gen anpil moun k ap di mondyal la li menm li rive, nou konnen Ayiti ki bèl e byen kalifye pou koup di mond, li nan yon gwoup ki gen ladan l Ekòs, Brezil, Mawòk. Donk èske nou kapab sòti vivan nan gwoup sa? Donk nou tout ap ret tann pou n konnen, men sof sè sa m konnen, ekip Mawòk la, li pa yon ti ekip, ekip Ekòs la, li pa yon ti ekip, e Brezil tou, jan n ap gade l la, nou pa pral pran Brezil alalejè, nou pa pral pran Mawòk alalejè, ni Ekòs, donk Brezil tou pa pral pran nou alalejè, se prepare pou n prepare nou pou n kapab jwenn okazyon pou nou kapab genyen. Men sof sèl pa n ap di nou, ekip sa yo pa pral pran Ayiti pou ti ekip. Demen se pral final Koup Dafrik dè Nasyon, Mawòk, Senegal. Mawòk nan menm poul avèk nou. Nou ta sipoze gade final sa pou nou konnen kòman Mawòk li pral jwe devan ekip Ayiti a lè li pral jwe premye match nou. E nou pral gen tou pou nou gade videyo sa pou nou konnen kòman nou gen pou nou jwe kont ekip Mawòk la. Yon Mawòk ki gen Achraf Hakimi ladan l ki se tout jwè konnen se la misye ap jwe nan ekip Paris Saint-Germain an. Yon Mawòk ki gen trè bon jwè ladan l. Donk final la se pral pou demen si Dye ve. E si ekip Senegal la li menm ki ranpòte chanpyona pral pran l pou 2 fwa konsekitif. Donk li te ranpòte l dènye sezon ki sot pase la e ankò donk si l ranpòte l se li ki pral genyen pou l pran l 2 fwa konsekitif. Donk m panse ke nou pral kite dosye foutbòl, nou pral fini avèk baskètbòl pou n di w ke genyen match ki te jwe pandan yè vandredi a, genyen Toronto Raptors yo ki genyen ekip Los Angeles Clippers yo 117 a 121, donk se Los yo ki genyen l, epi genyen ekip Boston nan li menm ki arive genyen ekip Minnesota pa 110 a 105, Sacramento Kings genyen ekip Washington nan 128 a 115, epi genyen Dallas ki li menm k ap jwe aswè a a 5 è kont Utah Jazz yo, epi genyen Denver Huskies yo k ap jwe kont ekip Indiana, e genyen Oklahoma ki li menm k ap genyen kont Boston, se pral a 7 è 30, epi genyen New York ki genyen pou randevou avèk Phoenix, Miami genyen Oklahoma City, genyen San Antonio kont ekip Memphis la, epi genyen Golden State k ap gen pou jwe kont Charlotte, Denver kont ekip Western United la. Vwala, se la ke nou mete yon bout avèk emisyon an. Donk, avan ke nou ale, n ap di tout moun pa bliye ale abòne, pataje sou TikTok, Instagram, Facebook, YouTube. Donk, pou swiv pi bèl emisyon sa, e pi gwo emisyon sa sou chanèl Belle Étoile TV. Donk, ou kapab pataje l avèk pou nou, epi abòne sou. Donk, nou ale, n ap kwaze, a la pwochèn pou yon lòt sòti.